kontan akeyi tout delegasyon, tout moun ki avè w. Men n ap pase w lapawòl e aprè, lè sa a, senatè yo ka poze w kesyon sou deklarasyon ke w fè a. Kòm abityèlman nou di, vous avez la parole. Mwen di nou yon gwo mèsi dèske nou fè m deplase espesyalman pou nou kapab tande mwen. Paske se vre, se nan radyo, gen anpil deklarasyon ki fèt, nou tande yo, nou jije bon pou nou fè m vini la, pou nou tande mwen menm pèsonèlman. Alò, nou pral konnen dosye an mye. M gen dwa pou m pale lib, tou e tou. Ok, jan nou tande l lan, se ke m te rankontre avèk yon mesye ki rele Pè Edner Devalcin. Se te nan. Kiyès k ap pran nòt la pou komisyon an? Se ou? Ah, dakò. Alezi, alezi. Ok. Se te an 2001, mwen te genyen pou m vwayaje avèk yon gwoup ki rele Tokay. Epi nan vini kay Madam Gladys Sena, kòm Gladys Sena se yon moun ki te fè pati de Tokay, yo fè m fè konesans avèk mesye sa. Mari l ki te la, ki se Fritz Blaise, ki te la, te prezante m bay mesye sa. Se lè sa a, l ap aprann ke se mwen menm ki te chanpyon nan konkou chante Nwèl Telemax konn òganize an 1998. Epi li tou ap felisite m pou bèl talan ke m genyen, pou bèl vwa ke mwen genyen. Se nan sans sa a tou. Se nan sans sa a tou, e menm mesye sa a ki se Fritz Blaise te vin kòmanse ap antame dè sijè avèk mwen, pou mesye sa a, kòmsi l ta ap file m an lang kreyòl pou mesye an ki se Edner Devalcin. Li fè yon bon bout tan ap. Li fè yon bon bout tan ap pale avèk mwen pou li, ke misye ta renmen ede mwen. Li vini nan sans kòmsi pwomotè. E an 2001, lè sa m te fèk pral vwayaje avèk Tokay, m fè konesans avèk li an 2002, lè m rantre sot Ozetazini, epi yo kontinye ap pale avèk mwen pou li toujou. Èske w konn rankontre moun sa yo deja? M di wi. M di paske lè y ap fè karavàn sida yo, gen de moun yo toujou mache avè yo pou temwanye, men e piblik lan konn ap pase yo nan betiz, yo konn konprann se politik, yo konn pa vle kwè. Ki fè li di kòman w konn konsevwa moun sa yo? M di doktè, kòman w ta vle pou m konsevwa yo? M di depi yon moun pa fè respè l, pa gen moun ki egzan non de bagay sa. M di se sa k fè nou toujou ap fè edikasyon moun yo, pou yo konnen kòman pou yo pwoteje tèt yo. E se nan sans sa, m pa kab pale yon moun mal si l gentan konsa tou. M di se sa k fè e m toujou mache avèk yo. Pou m di poukisa w poze m kesyon sa a? Li di m bon e poukisa w gen yon prese? M di non, m pa konn poukisa w poze m kesyon an, doktè. E lè a li di m, èske ou konnen w gen viris lan? M di sa w di m doktè? Epi dlo ap koule nan zye m. Li di gade jan w t ap pale avè m la, m te santi m fyè. Epi kounye a la w ap kriye. Ki poukisa w ap kriye a? Li di se pa anyen. Lè w gen viris lan se pa maladi w fè. Lè w fè maladi a se lè ou genyen bagay lan w pa konnen, kounye a l gentan fin manje tout globil ou, bagay sa yo se lè sa w fè maladi an. Nan ka pa w la, pliske w gentan konnen, epi w se yon timoun nou trè apresye, Depi lè doktè Berne di pou m wè w lan, m sispèk gen yon bagay ki louch, e sa k fè m pa, e aprè m rele l, m pale ansanm avèk li, li di m pou l kontwole, pou nou kontwole paske nou renmen w, ki fè ke nou te bezwen fè w konnen kisa k gen. Li di m ou gen yon moun w ap viv ansanm avèk li? M di enben doktè, kote m ye an la m pa ka nan voye wòch kache men ankò. M di pliske sa rive la, m di sa k fè m kriye se paske se de granmoun. De moun ki gen pitit, non sèlman ki pale avèk mwen pou mesye an, e m tande bagay lan, m mete yo chita, m pale avè yo plizyè fwa, yo rasire m, yo di m se pa vre, se paske mesye an nan politik y ap fè pawòl sou li, yo di m se manti, e se moun yo ki gen dètan dètan ansanm avèk li, yo konnen mesye an trè byen, e se pa mwen menm ki premye fi ke yo ba li. Se tout bagay sa yo ki vin rive e ki vin konstitiye tout pwoblèm sa yo. Kounye a m kòmanse kanpe kounye a. Jalouzi. Non, bon, si e te pou jalouzi, gen lòt, li te gen lòt fi, li te gen lòt fi li te annafè avèk yo ke m konnen, ke m konnen, gon komisè ke m konnen, m pa bezwen site non l, yon èks komisè ke m konnen ki te ansanm avèk li, ki konn vin nan kay la ke m konnen, m konnen, li konnen m trè byen. Tout lè misye malad la, prezidan Aristide te gen pou l vin wè l, yo ranje konbinezon, yo fè m ale jou sa, sèl jou sa yo fè m ale. Yo di m al pran yon ti repo paske pou m pa t wè prezidan, pou prezidan pa t wè m. Yo pran pòz y ap dòmi nan lopital la, menm Gladys Sena sa a ranje konbinezon avèk sè a, li di m o wi, e dam nan ap vin dòmi. Gon dam k ap vin, k ap vin dòmi. E paske yo te konnen prezidan pral vini. Men yo pa menm rete, menm tout 4 è di maten, y ap rele m pou m tounen vin bourike ankò paske se jis prezidan an yo te bezwen wè pou yo te regle afè yo, mwen menm pou m pa t wè li. Epi y ap rele m, m pè a pou kont li lopital la pou m degaje m pou m vini. M di non, nou di m vin repoze m. M di kounye a m ap repoze m. Si nou te pran responsabilite pou nou dòmi avèk li, se pou nou dòmi. Kounye a se lè m tounen lopital la, pè a ap di m konsa, si m pa konnen si w deplase, m kouche, m pa ka leve pou m pipi. Fi a vini l al kouche, l al fèmen de grenn je l, li dòmi, tout kraze m kraze kò m sou kabann nan, m bat pye m. Li la l ap dòmi e ou menm ou pa janm dòmi nan nwit. Li di m gade, koupe sa. E sa k fè te vin gen jalouzi tou. Yo di de pawòl e ke se pran m pran nan pè a, men yo pa gen konsyans pou yo wè ke m ap sakrifye m, m sakrifye lavi m pou mesye an. Li fè pè vin pale ansanm avèk mwen, mwen di pè entèl. Ou vle, nou vle m di pè, nou vle m di ki pè? Gen pè Madelon Eustache, ke l te nan menm pawas ansanm avèk li. Vin chita lakay pè a, ansanm avèk mwen. Mezanmi tande byen wi, se laverite k ap pale. Pè Mad, m di pè Madelon, pa gon moun ki gen konsyans moral ki pou di sa misye ap fè a pa bon. M di mwen menm m gen kouraj. M di m viktim de li. M di men pè Madelon m pa ka aksepte pou l ap vin viktim moun nan figi m ankò la. Li di m, ah bon, li kòmanse ap di m tou dapre e nan lari li aprann de seri de bagay. L ap di m se nan lari li aprann gen moun ki viktim deja, ki mouri deja. L ap site de non ban mwen ke l aprann. Men dènye kou m ap di w lan, se dènye lè l te goumen avèk mwen, avèk tout tifi an, se yon tifi ki te nan pawas li tou, ke pè a konnen tou. M di pè Madelon, ou konnen yo di m misye avèk Èta? Li di m, ou kwè misye ta fè sa, mezanmi, ti pitit sa, sèl li manman l gen kòm pitit. Li di m tande pawòl la, men nou pa gen prèv. M di pè Madelon, se mwen k nan kay la, se mwen k pou di w. Mwen menm mwen di sa, wi. Li konn fin goumen, li konn fin bat mwen, lè m fini, m ale pou m al lakay mwen, li di m si m deplase la, l ap tire m. Wi, li fè sa. Li di m, si w deplase la m fiziye w. Kounye an, m oblije rezinye m, m anprizone. Men se dènye fwa sa a, se la m ap vini. Lè yo fin goumen ansanm avèk mwen an, li menm avèk tifi an, li fin fè pè a pale avè m, pè a, pliske m di pè a, li pa okipe m ankò, li pa okipe pitit mwen, m ap soufri, epi misye pa vle m deplase, li pa vle m fè okenn demach anyen. Pè a di m konsa, enben oke, m te gen yon ti diri lakay la m ap voye, m ap voye yon bagay pou ou. Aprè sa, li menm, li vini, li vin pale avè m. Li vini, li di m kon, pè a. Li vini, li vin pale avè m. Li di m konsa ke ou chita w ap plede pran tripotay nan men moun, w ap plede pran tripotay nan men moun, epi lè fini, w ap pran machin mwen pou pral lakay moun, ou pral di moun konsa ke o m bagay. Nou, m konnen ou fin konnen, m konnen, kounye a m pran tout responsabilite anvè w. Èske m te konn kite w grangou? Èske m te sesi? Èske m te sela? Bagay. M di, ban m di w yon bagay, pito m t ap manje yon pen sèch, m te gen lapè. Men tanke pou te pran pòz w ap vin fè m manje vyann epi lè fini pou w ap tiye m ak dife. M rele doktè a, m di doktè an kòman misye ye? Li di m li pa pli mal. Li di m li egzeyate wi. Paske li gen yon teren, li gen yon teren ki sou Taba a, se mwen menm avè l ki te siyen pou l te vann teren an. Li pran kòb lan. M di si m aprann ke misye mal nan eta sa, moun nan vin konnen teren an se yon teren ki an diskisyon, moun nan di l p ap achte teren an ankò, m di si misye ta mouri kounye a se mwen, pliske se mwen avè l ki te siyen kontra bay moun yo, e kòb li nan men l, m di moun yo pral vle se mwen k pou remèt yo lajan yo. M di fò m ale, pliske m tande fanmi yo mete entèdiksyon okenn moun pa ka wè l, depi se moun mwen pale avèk yo, m fè konnen ke misye konsa, yo pran distans avèk l. Yo pa kite okenn moun rantre vin wè l. Yo met entèdiksyon. Kounye a m di doktè a men mwen menm yo pa ka mete entèdiksyon pou mwen paske non sèlman tout bagay mwen nan kay la, epi m t ap viv ansanm avèk misye, Ni pa janm gen moun ki konnen si m pa gen relasyon fanm avèk gason ansanm avèk li. Se mwen k konn gen pwoblèm ansanm avèk li pèsonèlman. Kounye a fanmi yo pa ka vin di m pou m pa rantre paske mwen, li gen devwa anvè mwen. Doktè a di antouka mwen menm e pa antre m nan bagay konsa, se doktè, m se doktè pè a, m se doktè w, m pa nan bagay konsa. M di pa gen pwoblèm, m te jis bezwen konnen èske l ka pale, èske li egzeyate. Pliske w fin di m wi, m pa gen pwoblèm. E kòman l pa ye? M bezwen wè avèk li pou m konnen si ta gon pwoblèm ki pase kòman n ap ranbouse moun yo lajan yo. Li vann tè, se yon tè l te genyen, li te vann li. Moun. Ah. Kounye an la, menm kay kote l rete a e pou li li ye. Paske tout papye yo te nan menm, m konn anndan, tout bagay yo te nan. Kounye a yo ka gentan fè magouy yo, m pa konnen ki magouy yo gentan fè, men tout bagay yo te nan menm. Studio an tou se mwen menm ansanm avèk li, se nan yon kote ki rele Guitar Center nou achte pi fò enstriman yo sou entènèt tout bagay. Kounye an, m di l konsa m oblije se nan dcpj an m ap antre la pou m depoze yon plent paske li mete e chofè l la ap siyone dèyè m e mesye sa a se yon moun m gen move nòt de li. E m konnen pè a gen zam anndan, li gen dwa gen zam nan men l, li ka tire m sou wout la. Mèt Blèz di m, non, ou pa bezwen al nan fè plent, ou pral avili pè a, ou pral nan bagay. M di, se nan bagay sa a ki fè w wè jodi an la mwen viktim. M di, men m viktim, pa gen nou youn ki janm kanpe nou di anyen, e m viktim plizyè fwa, vire tounen misye ap bat mwen, nou pa janm di anyen. M di, kounye a la se vi m ki an je Mèt Blèz, m oblije al depoze yon plent paske chofè a ap swiv mwen. M di si l tire, men sa k ap pi bon, epi pwoteje pè, pwoteje pè. M di n ap pwoteje pè, epi tout pandan n ap pwoteje la, li menm menm menm, l ap fè dega. M di fwa sa a se fini, paske m wè m pa gen okenn moun vre. Si m te gen moun, nou pa t ap kite m tonbe nan sa m tonbe a. Nou ta di m konsa omwen, menm si m te gen pwoblèm, e pa anba yon moun malad nou ta foure m. Efektivman, m rele sè adoptif li an tou, m di sè adoptif lan, kòm se ou menm, lè pè a te goumen ansanm avèk mwen an, ou te di m pa al lajistis. Ou konprann? Ou te fè pè vin pale ansanm avèk mwen tout bagay, m rete la. Men kounye an la, vi m an je, m oblije devan dcpj an m ye la, m pral fè yon plent. Li di non, sister, tanpri, tanpri, tanpri. M di non, m di madam Jolande, m p ap kab, m p ap kab pa fè l non. M pral fè plent lan paske e vi m ki an je. M di si yo tire m sou wout la. M di si yo tire m. M antre nan dcpj a, m fèmen telefòn nan, m rantre. Lè m antre nan dcpj a, m kòmanse ap bay, e m ap eksplike mesye an k ap pran plent pou mwen an. Lè yo tande non, se non pè Devalcin an, m pa konnen si gen polisye. Misye tou gentan pase l wè machin nan kanpe. Chofè a, li gentan fè kout fil, li fè konnen men m nan dcpj a. Pandan mesye ap fè plent lan, gen yon mesye k annik parèt. Li di m gon dam ki vin depoze yon plent la, li gen alèt pou yo arete l. Ki mesye? E, non, fò m bay li jan l ye a, paske se aprè m ap vin konnen kòman l rele. Li gen alèt lapolis arete l, men an sivil. M di frè m, si se mwen menm, ou mèt arete m. M di m pa gen pwoblèm. Epi, mesye k t ap pran plent mwen an, li konnen m, mwen menm m pa konnen l. Se yon polisye l ye, li konn vin lakay pè a, tout bagay, mwen m pa menm konnen. M konn resevwa l, m pa menm konnen l. M pa sonje l. Li rele, epi li konnen tou pè a malad. Li rele mesye an sou kote, li di, kite dam nan depoze plent la, pa antre nan dosye sa, tande. Epi, li parèt, li di, ban m wè plent w ap ekri a. Li gade sou òdinatè, li di, e respè figi nou. Li efase tout sa mesye a t ap fè a, epi li menm li tape non m. Menm kote a tou, li gentan fè pran moun yo k te jis deyò a, te gen ti pitit 3 zan an, chofè a k te ban m woulib lan avèk yon dam. Yo gentan arete yo tou wi, m pa menm konnen, paske m te anndan biwo a. Epi li rele lapolis, li rele moun polis ki sou pòs yo, li di fèmen moun sa yo pou mwen. Li fèmen w tou? Wi, nou tout fèmen wi. Ki bò? Nan dcpj. M di o. Ou pa gen non moun sa a? Frédéric Nazaire. Pou y al fèmen, lè nou rive gon chèf de pòs, yo gentan di m gen zam, yo gentan kreye dosye. Epi yo di madam bay zam ki sou a, yo di w gen zam. M di wi m gen zam wi. M di m gen zam. Yo di enben bay zam nan. M di bon chèf la, m pa gen pwoblèm. M di men valiz la ou mèt pran zam nan. Li di madam bay zam nan k nan men w lan. M di men valiz la ou mèt pran zam nan. Kounya la ou p ap bay zam nan madam. Lè mwen m di bon ou pa bezwen fè fò, m di m pa gen pwoblèm, m ap ba ou zam nan. M di men ni. M di chèf la men zam nan. M di dayè m pa t konnen w t ap vin fèmen m la. M di zam sa l toujou la, m di se li k fè yo pa manje m deja. M di e zam sa ki fè m la toujou. Bon, misye, m kwè misye rele Jakòb. E aprè m ap mennen ankèt pou m mande kòman l rele, l rele Jakòb. Sa se yon polisye? M pa konn si se polisye, franchman, jiskaprezan m pa konnen. Li di sa m p ap aksepte l. Li di m pa konnen, yo lè pa konnen m. Men, sa m p ap aksepte l. Epi l vini, li pase. Li di chèf de pòs lan, kòman Yolette la gen dwa fè la a? Li di m pa konnen non, e lòd yo ban mwen. Li di e pa lòd yo ba ou. Kote manda? Kisa l genyen? Kòman l fè la a? Li di yè, se devan m dam nan vin la, l vin depoze plent. Epi lè fini li di w wè, li konsa, dlo ap sot nan zye l. Li vini l ouvè pòt prizon an, l ban m yon akolad. Li di ou pa rekonèt mwen. Li di men m konnen, m konnen, m konnen. Gen de seri de bagay m konnen. M konnen w viktim, m konnen yon seri de bagay. Moun yo pran w yo vin mete w la nan mitan nan yon siman kanpe sou de pye w. On atis ou ye, ou pa fè anyen, ou viktim pou yo mete w la. M gen fanmi tou. Li di tout moun ki gen fanmi pa ta ka aksepte yon bagay konsa. Li di tann mwen. Li di tann mwen. Epi e le moman vrèman, mèt Morin, se lè sa mesye an di m, sa w gen avèk pè a? M di frè m pa gen anyen a pè a. M di pè a tout pandan m lòtbò a, Pè ap voye moun al travay lakay mwen, voye bòs, nou kominike sou entènèt, tout bagay, m pa gen pwoblèm avè l. M di sof ke nou konn gen ti bouch louvri, sa se bagay mwen menm avè l, paske lè m konn gen pwoblèm mwen avè l li pa konn foure fanmi ladan l. M di pliske kounye a l mete tèt li avèk fanmi l pou l fè sa l fè a, m pa gen pwoblèm. Kounye a li di mwen, èske ou konnen pè a gen viris sida? Paske m pa ta pral pale de sa. Kounye a m etone. M di a bon? Li di wi, e èske w okouran? M di bon, e m kòmanse ap bege paske m sezi, m pa t konnen ke mesye a te gen yon dosye konsa. Li di m fanmi pè a depoze plent pou ou e ke ou bay pè a viris sida. Se ou bay pè a. Komisè Ilis, devan men avoka m la e devan l, devan kouzen an tou. M di, kilè yo fè plent sa? Yo voye l al chante antèman, l pase pran pè Madlon, m pa t menm la menm, mwen menm m nan kay la. Lè tout lè sa te gen pwoblèm nan lari an, pwoblèm nan lari an, yo voye l ale al chante antèman. Poutan antèman te gentan chante, gon sèten de pè Sovajè te gentan chante antèman, epi li menm li pase dèyè pè Madlon pou l al chante antèman, pandan l kanpe nan moun enteryè voye pou al bay sekirite yo ap parèt sou li, ap di l konsa, m'on zam yo fèk achte. E sa yo di m mwen menm paske m pa t la, m'on zam yo fèk achte, e kounye an la, bal la, li te tou gon bal o kanon, bal la pati, li pran mesye a. Kiyès k al kanpe sou de pye ankò ap okipe l fè yon mwa edmi Kanapevè, ap okipe l maten, midi, swa pa janm dòmi, mwen menm. Epi se kounye an pou yo di se mwen menm ki te tire l e dosye sa fanmi l vin bay, m di mèsi, m di pa gen pwoblèm. M di tout dosye n ap fè nou mèt fè yo, m pa gen pwoblèm. Daprè sa m aprann, lè m rele nan klinik lan, yo di m avoka yo mande on delè pou li. Yo di l ap parèt. Li pa parèt ankò, avoka yo vini, yo mande on dèle 15 jou. Nan dèle 15 jou a, se nan dèle 15 jou sa a, lè m rele nan klinik lan, m di mezanmi, m di doktè entèl, m di si se nou menm ki fè tès pou mwen, m di nou la kòm prèv. E avoka m oblije mete non nou nan dosye an tou paske nou pa ka kite m fin sibi tout bagay sa yo nou la kòm prèv. Pou nou pa parèt, pou nou pa di anyen pou mwen. Men yo di se mwen k bay pè a sida e nou konn nou gen tout background mesye a o mwen mezanmi. M di avoka di non e doktè an di non li pa gen pou l parèt pale nan bagay konsa, li p ap pale nan bagay konsa. M di enben antouka e yo rele misye lajistis misye pa vle parèt paske fòk misye parèt pou l bay prèv e nou menm dosye an se nan men nou li ye paske se nou k pou bay se nou k fè tès ni pou mwen ni pou li tout angajman misye pran devan nou li te pran yo li vin pa pran yo ankò li di l p ap peye bagay pou mwen ankò m dakò pou m peye yo men m p ap travay m p ap fè anyen kounye an la fò m konnen kisa k ap fèt e pou avoka m rele misye pou l dedomaje m pou m konnen mwen menm kòm mwen poko mouri pitit mwen an kisa m ap fè doktè a di m de tout fason mwen menm m pa konnen efektivman. Avoka l yo mande yon dèle 15 jou pou li, yo di li ap vini. Se nan dèle 15 jou sa a, lè m rele nan klinik lan, yo di m konsa, a, e, pè a pa bon ankò non. M di, kisa l genyen? Li di, a, li pa bon ankò menm menm. Yo t ap eseye pati avè l la, li pa ka pati, li etènye ankò, paske li bwè grenn yo devan dèyè. Misye pèdi tèt li. Li vin kòmanse tande m k ap pale nan radyo kounye a, bagay la kòmanse ap, ou konprann? M kòmanse ap pale nan radyo paske m di, m pa fè l fou. Paske si ou planifye, w ap fè atake pitit mwen, atake fanmi m, mete sou tèt tout abi w fin fè m yo. E se yon moun, tout moun konnen se yon moun, moun ki konnen l, yo konnen se yon moun ki trè vyolan. Mwen menm m pa ka annik rete tou dousman pou m kite w asasinen tout fanmi m, san rezon. Antretan, li vin malad grav, li mouri. Kounye a la, li bwè konprime, l bwè konprime devan dèyè. Se nan bwè konprime devan dèyè yo kounye a la, li malad, li ale lopital, epi rive lopital, pandan m lòt bò a m aprann ke li mouri. Mwen menm mwen di sa wi. Li konn fin goumen, li konn fin bat mwen lè m fini m ale pou m al lakay mwen, li di m si m deplase la l ap tire m. Wi, li fè sa. Li di m si w deplase la m fizye w. Kounye a m oblije rezinye m, m anprizone. Men se dènye fwa sa a, se la m ap vini. Lè yo fin goumen ansanm avèk mwen an, li menm avèk tifi an, li fin fè pè a pale avè m, pè a, pliske m di pè a, li pa okipe m ankò, li pa okipe pitit mwen, m ap soufri, epi misye pa vle m deplase, li pa vle m fè okenn demach anyen. Pè a di m konsa, enben oke, m te gen yon ti diri lakay la m ap voye, m ap voye yon bagay pou ou. Aprè sa, li menm, li vini, li vin pale avè m. Li vini, li di m kon, pè a. Li vini, li vin pale avè m. Li di m konsa ke ou chita w ap plede pran tripotay nan men moun. W ap plede pran tripotay nan men moun. Epi lè fini, w ap pran machin mwen pou pral lakay moun. Ou pral di moun konsa ke o m bagay. Nou, m konnen ou fin konnen, m konnen, kounye a m pran tout responsabilite anvè w. Èske m te konn kite w grangou? Èske m te sesi? Èske m te sela? Bagay. M di, ban m di w yon bagay. Pito m t ap manje yon pen sèch, m te gen lapè. Men tanke pou te pran pòz w ap vin fè m manje vyann epi lè fini pou w ap tiye m ak dife. M rele doktè a, m di doktè an kòman misye ye? Li di m li pa pli mal. Li di m li egzeyate wi. Paske li gen yon teren, li gen yon teren ki sou Taba a, se mwen menm avè l ki te siyen pou l te vann teren an. Li pran kòb lan. M di si m aprann ke misye mal nan eta sa, moun nan vin konnen teren an se yon teren ki an diskisyon, moun nan di l p ap achte teren an ankò, m di si misye ta mouri kounye a se mwen pliske se mwen avè l ki te siyen kontra bay moun yo e kòb li nan men l, m di moun yo pral vle se mwen k pou remèt yo lajan yo. M di fò m ale pliske m tande fanmi yo mete entèdiksyon okenn moun pa ka wè l, depi se moun mwen pale avèk yo, m fè konnen ke misye konsa, yo pran distans avèk l. Yo pa kite okenn moun rantre vin wè l. Yo met entèdiksyon. Kounye a m di doktè a men mwen menm yo pa ka mete entèdiksyon pou mwen paske non sèlman tout bagay mwen nan kay la, epi m t ap viv ansanm avèk misye, ni pa janm gen moun ki konnen si m pa gen relasyon fanm avèk gason ansanm avèk li. Se mwen k konn gen pwoblèm ansanm avèk li pèsonèlman. Kounye a fanmi yo pa ka vin di m pou m pa rantre paske mwen li gen devwa anvè mwen. Doktè a di antouka mwen menm e pa rantre. M konnen gon komisè ke m konnen, m pa bezwen site non l, yon èks komisè ke m konnen ki te ansanm avèk li, ki konn vin nan kay la ke m konnen, m konnen li konnen m trè byen. Tout lè misye malad la, prezidan Aristide te gen pou l vin wè l, yo ranje konbinezon yo fè m ale jou sa, sèl jou sa yo fè m ale. Yo di m al pran yon ti repo paske pou m pa t wè prezidan, pou prezidan pa t wè m. Yo pran pòz y ap dòmi nan lopital la, menm Gladys Sena sa a ranje konbinezon avèk sè a, li di m o wi e dam nan ap vin dòmi. Gon dam k ap vin dòmi. E paske yo te konnen prezidan pral vini. Men yo pa menm rete, menm tout 4 è di maten, y ap rele m pou m tounen vin bourike ankò paske se jis prezidan an yo te bezwen wè pou yo te regle afè yo, mwen menm pou m pa t wè li. Epi y ap rele m, m pè a pou kont li lopital la pou m degaje m pou m vini. M di non, nou di m vin repoze m. M di kounye a m ap repoze m. Si nou te pran responsabilite pou nou dòmi avèk li, se pou n dòmi. Kounye a se lè m tounen lopital la, pè a ap di m konsa, si m pa konnen si w deplase, m kouche, m pa ka leve pou m pipi. Fi a vini l al kouche, l al fèmen de grenn je l, li dòmi, tout kraze m kraze kò m sou kabann nan, m bat pye m. Li la l ap dòmi e ou menm ou pa janm dòmi nan nwit. Li di m gade, koupe sa. E sa k fè te vin gen jalouzi tou. Yo di de pawòl e ke se pran m pran nan pè a, men yo pa gen konsyans pou yo wè ke m ap sakrifye m, m sakrifye lavi m pou mesye an. Li fè pè vin pale ansanm avèk mwen, mwen di pè entèl. Ou vle, nou vle m di pè, nou vle m di ki pè? Gen pè Madelon Eustache, ke l te nan menm pawas ansanm avèk li. Vin chita lakay pè a, ansanm avèk mwen. Mezanmi tande byen wi, se laverite k ap pale. Pè m di pè Maglon, pa gon moun ki gen konsyans moral ki pou di sa misye ap fè a pa bon. M di mwen menm m gen kouraj. M di m viktim de li. M di men pè Maglon m pa ka aksepte pou l ap vin viktim moun nan figi m ankò la. Li di m, ah bon, li kòmanse ap di m tou dapre nan lari li aprann de seri de bagay. L ap di m se nan lari li aprann gen moun ki viktim deja, ki mouri deja. L ap site de non ban mwen ke l aprann. Men dènye kou m ap di w lan, se dènye lè l te goumen avèk mwen, avèk tout tifi an, se yon tifi ki te nan pawas li tou, ke pè a konnen tou. M di pè Madelon, ou konnen yo di m misye avèk Èta? Li di m, ou kwè misye ta fè sa, mezanmi, ti pitit sa, sèl li manman l gen kòm pitit. Li di m tande pawòl la, men nou pa gen prèv. M di pè Madelon, se mwen ki nan kay la, se mwen k pou di w. Rantre sot Ozetazini, epi yo kontinye ap pale avèk mwen pou li toujou. Èske w konn rankontre moun sa yo deja? M di wi. M di paske lè y ap fè karavàn sida yo, gen de moun yo toujou mache avè yo pou temwanye, men e piblik la konn ap pase yo nan betiz, yo konn konprann se politik, yo konn pa vle kwè. Ki fè li di kòman w konn konsevwa moun sa yo? M di doktè, kòman w ta vle pou m konsevwa yo? M di depi yon moun pa fè respè l, pa gen moun ki egzan non de bagay sa. M di se sa k fè nou toujou ap fè edikasyon moun yo, pou yo konnen kòman pou yo pwoteje tèt yo. E se nan sans sa, m pa kab pale yon moun mal si l gentan konsa tou. M di se sa k fè e m toujou mache avèk yo. Pou m di poukisa w poze m kesyon sa a? Li di m bon e poukisa w gen yon prese? M di non, m pa konn poukisa w poze m kesyon an, doktè. E lè a li di m, èske ou konnen w gen viris lan? M di sa w di m doktè? Epi dlo ap koule nan zye m. Li di gade jan w t ap pale avè m la, m te santi m fyè. Epi kounye a la w ap kriye. Ki poukisa w ap kriye a? Li di se pa anyen. Lè w gen viris lan se pa maladi w fè. Lè w fè maladi a se lè ou genyen bagay lan w pa konnen, kounye a l gentan fin manje tout globil ou, bagay sa yo se lè sa w fè maladi an. Nan ka pa w la pliske w gentan konnen, epi w se yon timoun nou trè apresye, Depi lè doktè Berne di pou m wè w lan, m sispèk gen yon bagay ki louch, e sa k fè m pa, e aprè m rele l, m pale ansanm avèk li, li di m pou l kontwole, pou nou kontwole paske nou renmen w, ki fè ke nou te bezwen fè w konnen kisa k genyen. Li di m ou gen yon moun w ap viv ansanm avèk li? M di enben doktè, kote m ye an la m pa ka nan voye wòch kache men ankò. M di pliske sa rive la, m di sa k fè m kriye se paske se de granmoun. De moun ki gen pitit, non sèlman ki pale avèk mwen pou mesye an, e m tande bagay lan, m mete yo chita, m pale avè yo plizyè fwa, yo rasire m, yo di m se pa vre, se paske mesye an nan politik y ap fè pawòl sou li, yo di m se manti, e se moun yo ki gen dètan dètan ansanm avèk li, yo konnen mesye an trè byen, e se pa mwen menm ki premye fi ke yo ba li. Se tout bagay sa yo ki vin rive e ki vin konstitiye tout pwoblèm sa yo. Kounye a m kòmanse kanpe kounye a. Jalouzi. Non, bon, si e te pou jalouzi, gen lòt, li te gen lòt fi, li te gen lòt fi li te annafè avèk yo ke m konnen, ke m nan bagay konsa, se doktè, m se doktè pè a, m se doktè w, m pa nan bagay konsa. M di pa gen pwoblèm, m te jis bezwen konnen èske l ka pale, èske li egzeyate. Pliske w fin di m wi, m pa gen pwoblèm. E kòman l pa ye? M bezwen wè avèk li pou m konnen si ta gon pwoblèm ki pase kòman n ap ranbouse moun yo lajan yo. Li vann tè, se yon tè l te genyen, li te vann li. Moun. Ah! Kounye an la, menm kay kote l rete a e pou li li ye. Paske tout papye yo te nan menm, m konn anndan, tout bagay yo te nan. Kounye a yo ka gentan fè magouy yo, m pa konnen ki magouy yo gentan fè, men tout bagay yo te nan menm. Studio an tou se mwen menm ansanm avèk li, se nan yon kote ki rele Guitar Center nou achte pi fò enstriman yo sou entènèt tout bagay. Kounye an, m di l konsa m oblije se nan dcpj an m ap antre la pou m depoze yon plent paske li mete e chofè l la ap siyone dèyè m e mesye sa a s on moun m gen move nòt de li. E m konnen pè a gen zam anndan, li gen dwa gen zam nan men l, li ka tire m sou wout la. Mèt Blèz di m, non, ou pa bezwen al nan fè plent, ou pral avili pè a, ou pral nan bagay. M di, se nan bagay sa a ki fè w wè jodi an la mwen viktim. M di, men m viktim, pa gen nou youn ki janm kanpe nou di anyen, e m viktim plizyè fwa, vire tounen misye ap bat mwen, nou pa janm di anyen. M di, kounye a la se vi m ki an je Mèt Blèz, m oblije al depoze yon plent paske chofè a ap swiv mwen. M di si l tire men sa k ap pi bon epi pwoteje pè pwoteje pè. M di n ap pwoteje pè epi tout pandan n ap pwoteje la li menm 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 l ap fè dega. M di fwa sa a se fini, paske m wè m pa gen okenn moun vre. Si m te gen moun, nou pa t ap kite m tonbe nan sa m tonbe a. Nou ta di m konsa omwen, menm si m te gen pwoblèm, e pa anba yon moun malad nou ta foure m. Efektivman, m rele sè adoptif li an tou, m di sè adoptif lan, kòm se ou menm, lè pè a te goumen ansanm avèk mwen an, ou te di m pa al lajistis. Ou konprann? Ou te fè pè vin pale ansanm avèk mwen tout bagay, m rete la. Men kounye an la, vi m an je, m oblije devan dcpj an m ye la, m pral fè yon plent. Li di non, sister, tanpri, tanpri, tanpri. M di non, m di madam Jolande, m p ap kab, m p ap kab pa fè l non. M pral fè plent lan paske vi m ki an je. M di si yo tire m sou wout la. M di si yo tire m. M antre nan dcpj a, m fèmen telefòn nan, m rantre. Lè m antre nan dcpj a, m kòmanse ap bay, m ap eksplike mesye an k ap pran plent pou mwen an. Lè yo tande non, se non pè Devalcin an, m pa konnen si gen polisye. Misye tou gentan pase l wè machin nan kanpe. Chofè a, li gentan fè kout fil. Nou kontan akeyi tout delegasyon, tout moun ki avè w. Men n ap pase w lapawòl e aprè, lè sa a, senatè yo ka poze w kesyon sou deklarasyon ke w fè a. Kòm abityèlman nou di, vous avez la parole. Mwen di nou yon gwo mèsi dèske nou fè m deplase espesyalman pou nou kapab tande mwen. Paske se vre, se nan radyo, gen anpil deklarasyon ki fèt, nou tande yo, nou jije bon pou nou fè m vini la, pou nou tande mwen menm pèsonèlman. Alò, nou pral konnen dosye an mye. M gen dwa pou m pale lib, tou e tou. Ok, jan nou tande l lan, se ke m te rankontre avèk yon mesye ki rele Pè Edner Devalcin. Se te nan. Kiyès k ap pran nòt la pou komisyon an? Se ou? Ah, dakò. Ok. Se te an 2001, mwen te genyen pou m vwayaje avèk yon gwoup ki rele Tokay. Epi nan vini kay madam Gladys Sena, kòm Gladys Sena se yon moun ki te fè pati de Tokay, yo fè m fè konesans avèk mesye sa. Mari l ki te la ki se Fritz Blaise ki te la, te prezante m bay mesye sa. Se lè sa a l ap aprann ke se mwen menm ki te chanpyon nan konkou chante Nwèl Telemax konn òganize an 1998. Epi li tou ap felisite m pou bèl talan ke m genyen, pou bèl vwa ke mwen genyen. Se nan sans sa a tou. Se nan sans sa a tou, menm mesye sa a ki se Fritz Blaise te vin kòmanse ap antame de sijè avèk mwen pou mesye sa a, kòmsi l ta file m an lang kreyòl pou mesye an ki se Edner Devalcin. Li fè yon bon bout tan ap. Li fè yon bon bout tan ap pale avèk mwen pou li, ke misye ta renmen ede mwen. Li vini nan sans kòmsi pwomotè. E an 2001, lè sa m te fèk pral vwayaje avèk Tokay, m fè konesans avèk li an 2002, lè m.